Fanatik entènèt mwen yo, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Paske si nou anfòm, mwen menm, m ap anfòm tou. M ap kòmanse pou m di tout fanatik mwen yo yon gran mèsi. Sila yo ki pataje, sila yo ki monte sou chanèl la, yo abòne, yo like e ki kite yon kòmantè pou mwen. Si w poko fè sa, mwen envite w sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an, pataje, like epi kite yon kòmantè pou mwen. Sa ap ede m, sa ap ede kameramann mwen an pou nou travay plis, sa ap ede nou, sa ap ankouraje nou travay pi plis e pi byen pou tout fanatik sinema yo. Dimanch pase ki te 27 out la, se te pwojeksyon fim Abandone ki reyalize pa Hans Rock. Moun yo te fè deplasman an pou yo t ale enjoy yo, pou yo t al amize yo nan fim nan. E vrèman avi yo te, tout moun te satisfè de fim nan. Tout moun te amize yo trè byen nan fim nan tou. E nan ti pale nou te fè avèk Hans Rock, reyalizatè a, li te fè nou konprann, li te fè nou konnen tou ke Abandone p ap difize sèlman nan kapital la, ke li gen pwochènman pou l fè yon toune nasyonal e entènasyonal. Donk, tout moun nan vil pwovens yo, aranje nou, tann lè Abandone ap nan zòn nou, aranje nou pou n al gade Abandone paske se yon trè bèl fim. Ou p ap regrèt, w ap enjoy ou, e sitou n ap sezi wè prestasyon Sexy, malerezman ki pa fè pati de mond sa ankò, men se yon trè bon aktè, n ap wè jeu de scène li yo trè trè bon, e m ap pale de Abandone, reyalizasyon an trè bon, e bèl imaj, bon son, m pa gen anyen pou m di sou koze Abandone a, sèlman m swete staff teknik Hans Rock la bon travay, paske m konnen nou konn kijan bagay la ye an Ayiti, jan sitiyasyon sekirite an ye, e ki deside fè yon toune nasyonal, bon m pa bezwen pale de toune entènasyonal paske nou deja konnen se p ap menm bagay la, yon peyi ki vrèman difisil pou viv, ensekirite a tèt chaje, donk mwen swete staff la yon trè bòn chans paske y ap bezwen sa, nou menm tou fanatik sinema, nou menm ki renmen sipòte fim ayisyen, depi Abandone rive nan zòn nou, al ankouraje, al ankouraje staff la, ankouraje sitou aktè, aktris yo ki te fè yon bon travay ki act byen. Donk, fanatik Ann Pale Sinema yo, mwen envite nou depi Abandone nan zòn nou, aranje nou pou n al gade l, pou n al sipòte sinema lakay. Ok guys, m konte sou ou, m konnen nou p ap fè sinema ayisyen wont paske m konnen gen anpil nan nou ki renmen sa, gen anpil moun ki te fè deplasman an pou yo t al gade Abandone. M p ap fini san m pa remèsye nou toujou, m pa ka pa remèsye nou pou tout love nou ban mwen, pou tout love nou ban mwen, afeksyon nou ban mwen sou rezo yo. Men m ta renmen l pi plis, m ap aranje m pou m pote plis pou nou, pou m ba nou pi bèl emisyon, pi bèl mikwo twotwa, paske m konnen gen anpil moun ki gad sinema ayisyen. Donk, n ap pote avi moun sa yo pou ou nan Ann Pale Sinema. Si se premye fwa w ap gade chanèl la, premye fwa w vini sou paj la, abòne, aktive klòch notifikasyon an, kite yon kòmantè, like epi pataje l, kopye link lan, mete l sou tout gwoup ou genyen, gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, pataje l tout kote pou plis moun ka wè travay la. Konsa m te di l deja, l ap ankouraje m pou m fè plis travay, pou m pote plis pou nou. Donk, e li nesesè pou nou ede m grandi nan sans sa a. Jodi a, jan nou ka remake l la, dekò a chanje. Se paske mwen vini nan tounaj Image 9 Pro pou feyton Le Crayon an. Jodi a, m vin montre nou, m vin fè nou dekouvri jèn talan Image 9 Pro nan feyton Le Crayon. Jodi a, nou pral pale avè yo, nou pral montre ou de sèn kote mesye dam sa yo ap depoze. Mwen envite nou, lè nou ale sou YouTube, abòne a chanèl Image 9 Pro a pou nou pa rate lè feyton yo soti. Nou pap regrèt, se yon trè bèl feyton. Mwen konnen m mèt konte sou nou paske m konnen nou pral voye imaj 9 pou monte. Pa deplase, rete la, n ap tounen talè. Non. M gen. M gen klè. Moun yo bèl wi sou kamera m nan. Oh, yo bèl vre wi. Ah, monchè. Yo bèl wi. Eh, misye genlè bon pase mwen menm. An pasan cheri m sot kite koral la byen depoze deyò a. Yap byen chante. Koral tèt anba sa. M konnen w menm ou gen pwoblèm a tout. Non, lè m tande pale de koral m panse kòmsi 10, 15 moun kap vini m gade m wè 3 grenn moun. Non cheri banm di w, lè yo di w bon yo k rele l koral kanmenm men se kòmsi se 3 grenn moun ki met tèt yo ansanm ou konprann. Kòmsi pou yo chante nan maryaj se sa yo fè menm. Bon pou mwen menm mwen ap byen repete m pa konn. An pasan cheri, ki pastè w ta renmen ki selebre seremoni maryaj la? Sa w panse de Elize? Ah, pastè Elize prèch li twò long, m prefere pastè Moïse. Moïse, Moïse gen ti defo pa l tou, ou konn Moïse lan li menm, se yon nèg li bay yon lè, ou pa vin a lè a, li kòmanse maryaj li. Enben cheri, n ap fè tout sa k posib pou nou rive a lè. Bon, m poko fin set up sou li, men m panse n ap chèche toujou. Enben ok. Pwason vrèman bèl jodi a. Mèsi cheri. M ap tou ale. Jan m di sa. Ah, ou konnen. Gen yon lòt bagay pou m al regle. So, fò m ale, m pa ka rete twòp. Bon, ok. M ale non, mete m deyò. E moun ki responsab maryaj lan, bagay sa yo, yo toujou la pou jere nou, pou ba nou manje, pou yo ba nou ji. Pa vre mesye? Wi, wi. Bon, paske nou menm. Depi maten m ap chante, m pa manje. Se fò nou manje, fò nou bwè ji pou nou pi frape. Wi, egzakteman. Wi, ya. Paske fò nou gen anpil enèji. Konnen, nan tout jou sa yo n ap fè, n ap fè repetisyon an. E ou konnen tèks yo, yo vrèman difisil. E ou konnen fò nou bay nòt lan. Wi. Konprann? Tout sa yo, yo mande nou enèji. Men si w ba nou manje. Gade yon bèl ti chante nou sot chante la. Cassandra, ti flè sa se pou ou. Wi. Ah, wè, bèl bagay, bèl bagay. Sa vle di, sa ye, wi. Sa vle di ke fò ou te ka, fò ou ba nou manje, nou gen dwa manje maten, midi e swa. Wi. M ap peye nou, sa ba nou manje ankò. Non, ou konnen, depi ke nou vin fè repetisyon, n ap fè yon jounen, n ap repete, fò n manje. Wi, wi, wi. Ou konprann, se pa jou maryaj la sèlman pou n al manje, non, se pa vrè. Non, non. Ou konprann? Chak jou repetisyon, nou manje, nou bwè ji. Ap jere sa. M panse yon pwochèn fwa n ap vini, n ap chanje. Wi. Se konsa koral danje fonksyone. Ok, koral danje se konsa nou ye. Ok, epi pa gen pwoblèm non madanm Castra, nou kontan. E nou anlè a n ap repete toujou. Ok, n ap wè. Dakò, bon travay. Ok, mèsi. Se sa, sa fò nou fè. Jan nou sot gade la a fanatik Ann Pale Sinema yo, se te tounaj feyton Le Crayon ke nap jwenn sou chanèl Image 9. Nou avèk youn nan aktè prensipal pwojè sa a. Èske ou ka prezante nou bay fanatik yo kap gade entèvyou sa a? Ok, bon, Mwen menm se Vonel, Vonel Lamandier. Mwen se yon jèn dantis. Ok. M fèk ap evolye nan domèn sinema. E sinema se yon bagay ke m renmen anpil, anpil, anpil. So, m kontan pou m la avèk nou jodi an nan emisyon Ann Pale Sinema. Mèsi, sa vrèman fè m plezi. Men, e ki non ou genyen nan feyton sa? Bon, nan feyton ki rele Le Crayon an, non feyton an se nonm pa m li pote. Ah ok, Le Crayon. Se mwen menm ki Crayon nan feyton an. Ok, ok. Men, èske se premye fwa ou patisipe nan yon pwojè feyton? Non, se pa premye fwa. Ou abitye jwe deja? Ya, m konn jwe deja. Ki feyton ou jwe deja? Nan ki pwojè ou te jwe? M te jwe yon feyton ki te rele Laris. Laris. Laris, men ki pa t gen chans soti. Ok, ok. Men, èske se yon pwojè a lon tèm oubyen a kou tèm? Paske ou konnen jan pwojè Biden ap frape di la, èske se yon pwojè ki k ap long? Ou vle pale de Kreyon? De li, wi, de feyton. Bon, wi, nou kapab di sa. Nou kapab di sa. Se yon feyton, bon. Nou gentan kòmanse l, fòk nou fini l. Ok, bon bagay. Men kijan anbyans lan ye ant aktè, staff, tout sa? Kijan anbyans lan ye antre nou nan staff? Bon, o kòmansman, nou youn pa t twò, gen youn pa t twò alèz, ya, pa nou youn pa t twò alèz ak lòt. Men, ofiraemezi, m kapab di, nou vin devlope yon amitye ki, bon, m p ap menm di yon amitye, nou vin kòmsi se fanmi. Ok. Ok, nou vin kòmsi se fanmi, nou youn alèz a lòt. Nou fè tout blag ansanm. Men, tout sa yo se nan moman ke nou pap travay. Ok. Nan moman n ap travay yo, nou jis fokis sou sa n ap fè a. Ok. Men anvan nou tèmine, aktè Kreyon, a ki fim ayisyen ke w te renmen gade lè w te jèn? Lè w te pi jèn alò? Ki fim ayisyen ke w te renmen? Le destin de Caroline. Ah ok. Wa wi, se te yon bèl fim, se te yon bèl fim. Se yon fim ke mwen te renmen anpil, anpil. Ebyen se fim sa ki enfliyanse w antre nan mond sinematografik lan tou? Non. Aktè ki enfliyanse m, ki m kapab di ki plis fè m anvi antre nan domèn sinema se Jeff Trawa. Jeff Trawa, ok. Ok, men donk m ta pral mande w ki aktè prefere w, bon. Bon, se Jeff Trawa. E ki aktris prefere w? Aktris prefere m se Fednaelle. Fednaelle. Ok. Vrèman mèsi Le Crayon dèske w te aksepte patisipe nan Ann Pale Sinema ansanm avè m. M swete w bon siksè e ke pwojè sa a rive sou anpil moun. Dakò, mèsi. Ok, se te yon plezi. Fanatik yo, nou avèk yon lòt aktris Imaj 9 ki fè pati de Le Crayon. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l, li pral prezante nou pou, li pral prezante li pou nou, pou nou konn plis de aktris la. Bonsoir, non pa m se Metellus Manosta. M se yon etidyant an dezyèm ane medsin dantè. Ok, ok. Men, èske se premye fwa w patisipe nan yon pwojè feyton oubyen ou te abitye jwe deja? Ou abitye jwe deja? Wi. Nan ki feyton ou jwe deja? Yon feyton ki rele La Vengeance, Step TV. Ah ok, men sa k pase, li te gentan soti oubyen li pa te soti? Nou te gentan kòmanse. Epi te vin gen timoun ki arive kite peyi an, ki ta pral nan egzamen leta, nou te oblije kanpe sou sa. Ok. Mwen pa menm tann esplikasyon nan menm cheri tande. Ey bebe tande non. Poukisa ou pa tann esplikasyon nan menm. Ebyen, fanatik Ann Pale Sinema yo, se konsa sa te ye nan tounaj Imaj 9 Pro. Mwen di nou sa, ankouraje yo al sipòte Imaj 9 Pro sou YouTube. N ap abòne, pa bliye, se vrèman enpòtan pou nou aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate lè Imaj 9 Pro lage lòt feyton yo. Al ankouraje yo, pataje feyton an konsa n ap ankouraje aktè avèk aktris Le Crayon ki sou chanèl Imaj 9 Pro a. Zanmi Ann Pale Sinema, si se premye fwa ou rive sou platfòm mwen an, pa neglije, pa ezite abòne a chanèl la, like, pataje epi kite yon kòmantè konsa sa ap ede m fè travay la travay la ap kontinye e m ap fè yon pi bèl travay. M konte sou nou, m konnen ke nou p ap lage m, se atis ke nou renmen anpil la, aktè Alex. M ba nou randevou pou yon lòt show konsa ankò. Mèsi tout moun.